Ay, chita tann moun, wi, men. Kòman nèg yo bay konsa, men? Ay, sa, men. Sa la mache plen bay. Oh! Gen la. Li disparèt. Ah! Yo! Sa w konnen gen la, men? M pa konnen. Ou konn se de ti grimèl m t ap pale w la, ti fanm sexy krèt anlè a, men. Wi, piti sexy a? Ya, men, pitit dread la, men, yo. Ou konn gen kè dread, men. Bagay, ou konnen papa menm, papa ti fanm nan, on dread li ye, men. Bagay sa yo, men. Men, jodi a, fòk n al prezante. Nou pa fè cheve a, men. N ap prezante menm jan. Non, nan stil pa l la, nan stil pa l la. Menm ke nou pa gen cheve, men e kòmsi nou gen cheve, jan n ap pral pale. Ou wè m bon mwen. Oh, bon, bon, jan. Paske m pa gen bagay, m pa gen katchoumbo, bagay sa. Oh, bay, bay, bay. Ann ale, ann ale, ann ale. Men jan m di w lan, men. Ah. M pa bezwen konnen se papa la m ka frape dèdè. Ah, ah. Ah, ben. La oubyen nenpòt kote n rive n bon. Stop, stop. Gen lapè a. Oh. Pè a poze. Pè a poze. Pè a pa pran pòz. Fistè, kisa m pran la? Kisa m pran la? Wi pè a, kot kesyon m vini menn wè. Yo, ti manzè pa di w si nou renmen. Bon, chita bò la pè a. Bon, fò chita. Gade de koze. Ti manzè pa di w si nou. Kèt lakay nou, lakay nou pou n sòti, kote pou n sòti. Non, non, nou abite. Bon, m pa menm konnen nou menm, nou vin ateri lakay mwen konsa la. Ebyen, ap w ap konnen nou jodi a, pè a. Kès mwen konnen la? Ou pa bezwen konnen nou jodi a, w ap konnen nou pè a. Dayè nou renmen nou. Non, sa pè a ap di la nou menm. Nou renmen ak pitit pou la, nou renmen. Kòman konnen nou fè? Ah, pè a, w ap koute w ap fè zizi bay nan figi moun. Kisa? Nou, yo di w, e nou Yo rele depi maten la. E nou, e nou mare Ti vakabon vin lakay mwen la, vin, vin. Sou men nou menm. M pa konprann. Oh, baby. Pitit fi m, fè m konprann. Sa k ki la? Lady, n ap mande pou. Men men la, wi. N ap jounen. Taisez-vous, m ap pale avèk pitit mwen, paske m pa konnen nou. Sa k ki la menm? M pa konnen nou pou papa l. Paske mwen, de ti ala de vin la, y ap vin kore m, m pa konn afè kore avèk moun la mwen. Yeah, nou vin wè mennaj nou menn. Fò w pa trete yo konsa, sa se mennaj. Ou pa gen sa pou w di mennaj ou, ke, kot mennaj ou a? Talè pè a, ban m pale. Pa mwen? Ey, ou wè misye rete poze, pito l poze tou menm. Pa poze a. Paske, talè m pa detoute la. Ey, talè. Bon m di w, bon m di w, mwen mete w lekòl, mwen pa t mete w lekòl pou pran nenpòt moun. Kot ti yonyon, kot ti yonyon sa la pou n ap pou pran, pou vin prezante lakay. Kote w pral ak valiz sa la a? Yeah. Oh, ki bagay lekòl sa te konn te di w kanpe, kanpe sou bagay lekòl sa. Bonswa bonswa fanatik mwen yo. Depi nou wè figi sa li pa lòt ke Lele Production. M pral mande nou yon sèl ti bagay pou nou fè pou mwen ki se yon ti sipò. Kisa l ye? Jis pataje videyo nou avèk kòmante epi abòne jis pou nou ka ede m avanse pi lwen. Epi nou gen anpil pwojè ki pral devlope lè sa w ap jwenn tout sa gen pou fèt yo. Lè sa w ap viv ansanm avè nou. Lè sa w ap retwouve Lele Production epi Maestro. Kelly! Pa bliye pase sipòte nou, pa bliye abòne, like, pataje. Pa bliye ba nou sipò a, ou konnen Atis Lele e Kelly ap tann ou. Baww! Pa gen pwoblèm fanatik yo, m konte sou prezans.